Mwen pa nan afè zam. Oh bebe, sa son fo zam. On fo zam. Lovely fè respè tande afè zam ou an. Lovely fè respè tande. Men, wè. Son fo zam bebe. Son fo zam wi. Kote w jwenn fo zam sa? Love. Darwens. Pale cho, pale cho. Kiyès nan de moun sa yo k nonm ou an? Kiyès ki nèg ou a la? Mwen menm. Pale cho. Mwen menm ki mennaj li a. Mwen menm. Eben nou pral deside wi la, nou pral deside wi. Pale cho. Yo, talè. Wè la, misye ka bay 100 000 dola pou nou libere l la. Misye ka bay 100 000 dola. 100 000 dola nou bezwen la. Depi w anfòm? Kanpe la nou la. 100 000 dola tande yo mande. 100 000 dola, kès ka bay li? Kès ki pou bay li? Kote m ba l jwenn li menm? Se pa sa n ap pèdi l wi, pale vit wi, aksyon rapid wi. Pa gen pwoblèm. M ka jwenn yon ti kal, m pap jwenn tout 100 000 dola a non, m ka jwenn enpe ladan l. Deside, deside, m pa bezwen konn kote w pral jwenn li, kisa w pral fè. Wè la a, ou gen dezèdtan la pou w regle tout sa w gen pou w regle. Ok, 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 ban m di nou yon bagay. Mwen m ka jwenn mwatye nan kòb la. Love, ou pa gen kòb lakay ou? Wi, men sou kanè m li ye, bebe. Cheri, m pral pran l, bebe, m pral pran l. Ban m ba l pou misye, m pa vle w pale ansanm avè l. Men bebe, ou pa konnen mennaj mwen li ye? E mwen menm kisa m ye pou ou? Mennaj mwen? Sa vle di tout sakrifis m ap fè pou ou an ven? Bebe, ou konnen m te renmen avè l avan? Men kisa w ap di m la? Men tout sa m ap fè pou m mete w bèl, bèl konsa. Sa misye kapab fè pou ou? Cheri, ou konn kijan bagay yo ye pou mwen. Ale di m panse nan lavi, tout moun k ap viv, gon jou pou l jou pou yo kanmenm. Gon jou l ap jou kanmenm. Jan moun yo konn di an, lalin nan gen pou l klere pou mwen kanmenm. Paske pa gen moun ki ta renmen ap viv nan move sitiyasyon. E pa gen moun ki ta renmen ap pran desepsyon. Tout moun ta renmen alèz. Tout moun ta renmen ap byen viv. Tout moun ta renmen ap byen pase, gen machin, gen kay. Gen kòb ap byen pase nan chak wikenn nan yon peyi diferan. Ayiti pa mwen ki ta vle konsa, m panse ou ka pran ti pasyans toujou. Bagay yo gen pou yo chanje kanmenm. Bagay yo pap ret konsa. Pase Bondye pa janm bay pen san sekou. E anplis tou cheri, m pap ba w manti. Ou wè pandan m ap jwenn ti mouvman m ap fè taksi sa la, m panse nou pral antre nan ti sòl pou m ka jere tout sa m gen pou m jere pou ou, pou m ka lwe yon pi bèl kay pou ou. Pase menm si nou poko ap viv ansanm, ou wè sa m di w la, men m ap kreye tout mwayen posib. Depi bagay yo vin chanje pou mwen, Si pou m tout sa m tout sa k posib m ap fè l pou ou. Pou m fè w ap vire bèl, pou w byen fre, pou w gen tout sa w gen bezwen. Menm jan avèk yon pakèt moun k ap vire byen. Ou konn sa m di w la. Epi, cheri m pa konnen men patnè sa a ou fò w ta fon jan, m pa konnen kòman ou pral retire w sou li paske. Ki patnè sa? A mesye wouj gwo, mesye wouj gwo, gwo lestomak ki konn toujou vin sou machin ap pase ap bay sa yo, fò w ta chanje jan. M pa konnen kòman ou pral jere sitiyasyon sa a. Men bebe bagay yo poko fin bon pou ou. Aprè lè tout bagay fin nòmal, m ap retire l sou mwen. Pa fin renmen l konsa non cheri, paske imajine w mwen menm. Ou konnen menm lekòl la, se li menm k ap peye l pou mwen. Ou pa ka peye l. Sa w vle m fè? Ebyen ok cheri, n al fè yon ti apiye sou machin sa k lòt bò a la nan, paske pye m ap fè m kòmanse fè m mal. Ebyen ok. Bebe. Cheri. Kòman w ye la? Anfòm, e ou menm? M la, wi. Ou bèl wi la. Mèsi. Bebe, ban m ba l pou misye, m pa vle w pale ansanm avè l. Men bebe, ou pa konnen mennaj mwen li ye? E mwen menm kisa m ye pou ou? Mennaj mwen? Sa vle di tout sakrifis m ap fè pou ou yo an ven? Bebe, ou konnen m te renmen avè l avan? Men kisa w ap di m la? Men tout sa m ap fè pou m mete w bèl, bèl konsa. Sa misye kapab fè pou ou? Men cheri, ou konnen ke Sèt ou gen lajan se vre, ou ede m, ou sipòte m se vre, men m pa konn si w renmen m vre. M pa konnen ant nou de a kiyès ki renmen m. Lajan, depans pou m, sa pa siyifi ke w renmen m. Ebyen, sa w di, n ap toujou sòti a? Ah bebe, m pa anvi sòti ankò. Pou jan m wè w ye a, m pa anvi sòti ankò. Kounya la, e pou misye tout bagay sa? Non, e pa sa, m jis pa anvi sòti ankò pou jan w ye a. M ale. Poukisa w ale la? M ale, wi, wi, m ale. Mwen la nan sitiyasyon sa. ban m nimewo a byen rapid la, m rele mari w la, l ap vin chèche w byen rapid la. Pale cho, nimewo nèg ki konn kraze w la, sa w konnen kraze w pi rèd la, bay nimewo l pou yo rele l la pou vin pran w. Se pa sa dlo pa w pral benyen kò w la wi, pale cho. 809. Pale pi fò, m pa tande. 809. Ɛhɛn. 809. Ɛhɛn. Pale sosye, pale. Yo, ras, madanm ou nan men nou la, nou ba w 30 minit la pou w ateri sou nou la. N ap voye lokalizasyon ba w byen rapid. Ou pa nan pèdi tan non men fè rapid. Yon lòt nimewo ankò wi. Ankò nimewo ankò men pran nimewo a. Pale, pale cho, pale cho. 8 29. Ou pa pale oubyen fè w pale? 8 29. Ɛhɛn. Kiki. Love. Darwin. Pale cho, pale cho. Kiyès nan de moun sa yo k nonm ou an? Kiyès ki nèg ou a ladan la? Mwen menm. Pale cho. Mwen menm ki mennaj li a. Mwen menm. Eben nou pral deside wi la, nou pral deside wi. Pale cho. Poze w la ras. Wè la, nou chak ap bay 100 000 dola pou nou libere l la. Nou chak ap bay 100 000 dola. 100 000 dola nou bezwen la. Depi w anfòm? Kanpe la nou la. 100 000 dola tande yo mande. 100 000 dola, kiyès k ap bay li? Kiyès ki pou bay li? Fò li ba l jwenn li menm. Se pa sa n ap pèdi l wi, pale vit wi, aksyon rapid wi. Pa gen pwoblèm. M ka jwenn yon ti kal, m pap jwenn tout 100 000 dola non, m ka jwenn enpe ladan l. Deside, deside, m pa bezwen konn kote w pral jwenn li, kisa w pral fè. Wè la, ou gen dezèdtan la pou regle tout sa w gen pou regle. Ok, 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 ban m di nou yon bagay. Mwen m ka jwenn mwatye nan kòb la. Love, ou pa gen kòb lakay ou? Wi, men sou kanè m li ye, bebe. Cheri, m pral jwenn bebe, m pral jwenn. Pale cho, pale cho, m pa gen tan devan m. Jwenn livrè a. Non, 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 se mwen k pou al pran l. M pa bay moun Ebyen sa n ap fè, n ap kite l al pran kòb la? Non, si pou l ale, n ap kenbe youn nan nou menm pou l al pran kòb la. Men bebe, ou gen kat, m ka. Kiyès, kiyès k ap rete, kiyès k ap rete? Fè rapid, fè rapid, kiyès k ap pran l? Yo pa li di konsa li pran l. Ebyen sa ap rete menn. Ou pa ka rete tou? Moun k ap rete a pi wo la, moun k ap rete ant nou de a pi wo la, epi pou n fè sa n gen pou n fè a rapid. A pi wo epi fè mouvman rapid paske mwen m prese, m pa gen tan devan m la. Dezèdtan nou gen la. Fè rapid non, kiyès ki k ap rete la? M pral a baby. Ou pral avè l? Mwen pa gen tout lajan sa mwen menm. Misye nan baby, deside non. Bon di li gen kòb la sou kanè l. Fò nou rete pou l al depi al Yo, pa gen tan k ap pèdi la non men, dezèdtan n ba ou la wi. Yo, pale cho, kiyès k ap rete? Kiyès k ap rete? M ap rete, m ap rete. A pi wo la zanmi, a pi wo la, a pi wo nan fè a moun k ap rete a rapid. Moun k ap rete a pi wo la. Yo, m ale baby. A pi wo la ras. M pa kapab. Oye pou che m ale. Yo, a pi wo la non ras. Mbe ok, m ap rete, nou mèt mare m. Cheri al dèyè kòb la, al dèyè kòb la, yo ka lage, yo ka lage, yo ka vin lage. Aranje w, aranje w, aranje w. Pa rete non lè al lage w la. Lage manzè, lage manzè. Men a gad nan kisa m tonbe la. Ou mèt al, kòm e pou m ap fè, m prè pou m fè tout bagay, ou mèt ale. Pa mize non cheri, al dèyè kòb la, pa mize. M al dèyè kòb la byen rapid. Love, fè vit al dèyè kòb la. E pa manzè kanpe toujou. Nou mare m twò sere mezanmi oh. Fouke misye ban mwen la. Aranje w, fèmen pye w, fèmen pye w, fèmen pye w, gren pye w twòp. Ki mare di. Aranje w, aranje w. On fanm ki mare di. Fè. Cheri fè vit wi. Nou mèt lage l, nou mèt lage l, nou mèt lage l. Kòman lage l la? Baby. Talè, sa k pase la? Sa w gen la cheri? Ala bagay lè de moun damou. Oh, s on tès wi m t ap pase w bebe. Ah, ale di w te nan gang la m pa t konnen. Cheri, sa e pa gang, wè se kouzen m, se kouzen m, se madan kouzen m. Se jis. Demaske sou mwen apa. Se jis yon tès m t ap pase w bebe pou m ta wè. Yo, madan kouzen sa vle. Yo, kouzen, kouzen. Kouzen, e pa kouzen ale mesye. Pa fè m jan de tenten sa yo ankò menn. M pa ka nan bay. Oh. Zam pa konn nan jwèt a moun. Zam pa fout konn nan jwèt a moun. Pa fè m jan de tenten sa yo. Pa pale avè m, pa di m anyen. Pa di m anyen. Ou pa renmen m vre? Pa di m anyen. Sa k pase? Renmen pa gen pou wè avèk bay jwèt zam. Ou janm konn wè de moun renmen ansanm pou se avèk zam y ap jwe? Ou pa t renmen m vre bebe? Avèk zam y ap pran pòz jwe renmen avèk zam. Zam konn nan jwèt a moun. Men se yon fason pou m te wè kiyès ki te kanpe avè m, kiyès ki te renmen m vre antre nou de a. Ebyen ok, kiyès ki kanpe avè w kounye a ant nou de a? Kiyès ki kanpe avè w? Ou menm bebe. Mwen menm ki kanpe avè w? Wi. M pa ta swete apati de jodi a pandan m ap pale ansanm avè w pou m ta wè misye k ap vin dèyè w sou machin, k ap vin, k ap vin Non, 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 sa p ap pwodui ankò bebe, sa p ap pwodui ankò. Dayè m wè kiyès ki kanpe ansanm avè m, m wè kiyès ki renmen m. Ale tout, chak lè w ansanm avè m, misye ap plede vin dèyè w, fè w ba l pwomès, di l ap di sa dat. Men gade jounen jodi a la, kiyès ki retire w nan sa w ye a? Sa fini bebe, sa fini. Kiyès ki retire w kote w ye a? Kiyès ki fè tout bagay sa yo pou ou? Ebyen sa m te bezwen wè bebe, e sa m te bezwen wè, ya tout bagay. Bon wè gen nèg lan, li pa ni pou l lonje 3, 4, 5 mil dola ameriken ba w sèl pou konn koulè kilòt ou sèlman. Tandiske l pa bezwen w vre. Kounye a la ou ta pral met nan tèt ou se bezwen l bezwen w vre. M konn sa w di a bebe. Men se yon fason pou m te wè kiyès ki t ap kanpe ansanm avè m nan sitiyasyon sa, nan jan de sitiyasyon sa yo. Wi men, jan m di w la, li t ap fin depanse kòb la, ou panse se avè w, se renmen l renmen w tout bon vre, li t ap fin konn ti bout anba w, li vire mouda l ale. Ok bebe, ya sa pase, apa m jwenn nèg mwen an, m jwenn nèg ki kanpe ansanm avèk mwen an. M byen kontan, m byen kontan ou jwenn nèg ou an, ou konn kiyès ki kanpe avè w kounye a nan bon sitiyasyon. Epi afè jwèt, bagay zam, mezanmi mwen m pa ladan ditou bagay sa yo ankò, mwen pa nan afè zam. Oh bebe, sa se yon fo zam! Yon fo zam! Lovely fè respè tande afè zam ou an. Lovely fè respè tande. Se yon fo zam bebe. Se yon fo zam wi. Kote w jwenn fo zam sa? Yon zanmi m ki prete m li. Men ni ou pa wè yon fo zam li ye wi. M gen moun ki nan lapolis, kote m gen moun ki te pral ban m zam sa bebe? Ay di tout estrateji sa ou itilize pou wè si m renmen w. Ebyen sa l ye bebe. Antoulèka pa gen pwoblèm. M padone w. Ok.